Jezi pou mon pilòt, n ap rive. Avèk Jezi, alelouya, ki gen kon, alelouya, ki gen tout kontwòl la nan men l, ki gen nan bato a, l ap kontwole, li se kapitèn bato a, li se pilòt bato a, li se pilòt avyon an. Avèk Jezi maten an, ou ka rive. Deklare sa, m ap pale avèk yon moun maten an. Avèk Jezi, w ap rive. Pa gen moun ki ka bloke w. Avèk Jezi, w ap rive. Avèk Jezi, w ap rive. Alelouya, glwa a Jezi. Mèsi Senyè. Amen. Bonjour. Nou mèt chita, merci beaucoup. Nou remèsye Bondye pou prezans ou maten. Amen. Nou remèsye Bondye pou prezans ou maten. Semèn pase nou t ap priye pou sè Edel ki te lopital. Maten an, li chita devan nou, li fleri. Tankou yon ti dam ki gen 15 an, k ap chèche yon gason tankou Ajnè pou koze avè l. Salye nou non sè Ajnè. Amen. Bondye mèsi pou lanmou, mizerikòd li pa janm refize beni non l. Mwen di l mèsi pou sa. Bondye granmoun li fè sa l vle, li voye nou lopital inatandyeman, men yè swa ankò doulè a retounen la. M kòmande l mori, li pran li mete l nan dife, mete dife sou li o non de Jezi. Amen. La l ap vini, l ap vini, l ap boulvèse bò kote mwen. Men m konnen o non de Jezi pèdi batay, viktwa m ap sèvi Bondye avèk nou. Amen. Sè Edel kite Wellington lopital pandan ke moun ki t ap sèvi l yo regrete l ale. Paske l rive lòt bò a, li fòme yon koral. Se kòmsi m ta di w se maestro Edouard te al ranplase lòt bò a. Moun ki gen, ki konn ap chante nan koral, ki pa al legliz ankò, li rejwenn yo lòt bò a, yo chante lopital la. Donk, se bon bagay. Nou di Bondye mèsi. Youn nan bagay ke mwen renmen nan atitid sè Ajnè, doulè yo pa retire sou rele. Ni doulè yo pa retire sa l gen nan kè l pou l fè pou Bondye. Donk, mèsi bokou pou atitid sa. Gen moun, gon bagay Bondye montre m pou legliz sa. Ou konn sa Bondye montre m? Li di m legliz la gen anpil sifas. Sifas. Men legliz la bezwen travay sou sibstans. Sibstans. Legliz la gen anpil sifas, men legliz la bezwen travay sou sibstans. Nou pa ka nenpòt ki bagay ap deranje nou. Fò nou gen sibstans ki pou fè nou solid pou nenpòt sa k rive. Fòk sa nou kwè nou viv li. M ap chante nan solèy, nenpòt sa k rive, m ap kontan. Talè nou sot chante yon chan ki di, Jésus-Christ est le sujet de ma joie. Li pa di sa w posede. Li pa di kondisyon w, men l di Jezi. E Jezi stab. Li pa monte desann. Sa l ye jodi a, donk ou dwe stab tou. Mwen di Bondye mèsi, yè swa nou te nan yon bèl evènman, Haitian United Baptist Church, kote ke nou t ap anseye lanmou dirab a 190 moun. Koup te vini, yo te kontan, yo te aprann. Gen anpil moun ki swaf pawòl Bondye. E gen moun ki jwenn li gaspiye l. Gen moun ki jwenn li ki gaspiye l. Maten an, mwen gen pou m pale ansanm avèk nou sou lanmou ki santi bon tankou Kris. Kijan mari ak madanm dwe renmen youn lòt fason Jezi vle? Bondye moutre mwen resamman gen anpil maryaj ki sou enfliyans satanik. E m te di li, ban mwen kèk evidans pou m ka pataje avèk Love Kingdom ak moun k ap gade m yo. Li di m, maryaj ki anba enfliyans satanik yo, se maryaj koup k ap site non m, men yo pa viv selon sa m anseye. Koup k ap site non m, men yo pa viv selon sa mwen anseye. E l di koup sa yo se koup ki pi danje. Ou p ap ka ede yo paske y ap site non Kris. Men kay yo tounen lanfè. Moun sa yo viv dan pou dan, èy pou èy. Sa w fè m, se li m ap fè w. Yo gen ògèy, yo gen ego. Tout pou mwen. Tout pou mwen. E moun sa yo depan de lachè. Yo antre nan tout vis lachè. Daprè Galat chapitre 5. Li montre m ke gen maryaj kote moun yo rete ansanm, men yo pa grandi ansanm. Yo rete ansanm, men yo pa grandi ansanm. Yo tankou de moun ki lwe menm kay. Men, yo pa, moun sa yo se nan papye yo marye. Men espirityèlman yo pa marye. E se yon gwo danje. M ap raple nou ankò, maryaj ou gen enpak jenerasyonèl. Depi w gen timoun. Bondye pa janm chwazi yon koup jis paske l renmen de moun yo sèlman. Li renmen rasin yo. Depi w wè Bondye mete men sou yon koup, se paske l vle pou atravè koup sa pou l toujou jwenn moun pou l itilize. E lè Bondye, nan sajès li, te fin kreye lemond, li pa t konfye l a yon gouvèneman. Li pa t konfye l a yon pati politik. Li pa t konfye l avèk moun ki gen anpil lajan. Li konfye l a yon koup. Li konfye l a yon koup pou miltipliye sa l te fè. Donk, ou pa kapab ap site non Bondye lè dimanch, sifas, pandan ke jou a genyen, semèn nan genyen 7 jou, nan 7 jou ou fè sa w vle. Pa gen sibstans. Anpil maryaj di Mwen renmen ou. Men se pa tout lanmou ki fè moun santi yo an sekirite. Si w ap viv nan kay ou, ou pa santi w an sekirite, yon gwo pwoblèm. Si w ap viv lakay ou, ou pa santi w an sekirite, sa vle di ke ou pa alèz. E nou konnen pi gwo sekirite a, se pa lè w fèmen pòt kay la epi w di pou vòlè pa antre non. Daprè rechèch syantifik e daprè sa m wè nan lavi de Jezi Kris, nan prensip biblik yo, m etidye tou de domèn yo, mwen reyalize ke sikoloji ak Bib la, yo pa nan konpetisyon. Yo travay ansanm. Sikoloji a ede ou aprann de konpetans pou pote de solisyon ak pwoblèm ke w ap fè fas. Bib la ba w rezon k fè w egziste. Ki kote w pou ale, kisa w dwe fè. Li ba w sinifikasyon ke sikoloji pa ka ba w. Pi gwo sekirite a se sekirite emosyonèl. Kote w ke w ka vilnerab a moun w ap viv la san kè w pa sote. San w pa pè ke sa w ap di a yo pral sèvi avè l demen pou yo kraze w. Bib la di klèman, nan sekirite emosyonèl Adan a Èv, li di yo te toutouni, men yo pa t wont. Toutouni pa vle di pa gen rad sou ou, afè rad pa t egziste. Yo t ap mennen yon vi de transparans e yo te santi yo an sekirite youn ak lòt. Men w konnen genyen koup ki ka jere sa ki bon sèlman. Se lè w ap di yon bagay ki bon, ou santi w an sekirite, men depi se yon bagay ki mal w ap di, ou pa santi w an sekirite, ou santi y ap atake w, oubyen w aladefansif. Se pa tout lanmou ki fè moun santi yo an sekirite. Se pa tout lanmou ki geri. E se pa tout lanmou ki sanble lanmou Jezi. Ou ka di, mwen renmen w, epi w fè moun nan ap viv nan lapèrèz. Ou ka di, mwen renmen w, epi ou toujou kreye distans, menm lè n ap viv nan menm kay. Ou ka di mwen renmen w epi w toujou blese moun nan ke w te pwomèt pou pwoteje. Bon, si w te pwomèt yon moun pou pwoteje l epi w ap blese l, èske wi w se wi? Èske non w se non? Enben, èske w ap swiv Jezi? Maten an, nou p ap pale de lanmou womantik sèlman, lanmou sipèfisyèl, lanmou ki atire youn lòt lè nou nan jèn aj, lè dan yo poko rache, lè je yo poko etenn, lè pye yo pa ralanti. Lanmou sa yo an dife. Men ou ka gentan reyalize kò w ap transfòme. Jan l te ye lè l te jèn, se pa konsa l ye kounye a. E transfòmasyon an poko fini. Gen zòrèy ki pa pral tande ankò. Gen je ki p ap ka wè ankò. Gen dan ki pral rache. Gen vizaj ki pral fè pli. Gen cheve ki pral rache, gen cheve ki pral blanch. Lè sa a, se pa sibstans ou k ap kenbe w, e pa sifas, non. Se vrè lanmou an k ap kenbe w. Se pa lajan k ap kenbe w, se pa m pral travay ankò, non, ou p ap ka al fè djòb la. Sa k ap fè nou ret ansanm, sibstans. Pou yon gason oubyen yon fanm di wi jiska lamò, devan Bondye, devan tout moun. Men gen moun ki odasye, wi. Epi devan tout moun, devan fanmi l, devan Bondye, devan piblik la, epi l al pran yon lòt moun sou moun nan. Epi n ap mande poukisa latè jan l ye a. Menm moun sa a l ap di w Bondye fidèl. Wi, ou di sa, men èske ou menm ou fidèl? Ki moun ki pa konnen Bondye fidèl? M kwè enpak la ap fèt lè moun rekonèt ke ou fidèl nan kèlkeswa diskisyon an. Ou fidèl. Sa di m ka konte sou ou. M ka toutouni devan w, m p ap gen pwoblèm. M ka depan de ou. E Bib la di lè yo vin peche, yo vin wont jan yo te ye. Men peche ap fè nou wont. Gen moun ki pè pale ak moun, poukisa? Paske yo pa ka aksepte moun nan jan moun nan ye a. Renmen youn lòt, se sa Jezi Kris di. Men l pa di renmen youn lòt, li di renmen youn lòt jan mwen renmen nou. Jan 13, vèsè 14. Jezi pa t sèlman bay lòd pou renmen, li te montre ki jan lanmou dwe santi l. Li te montre sa. Lè moun te bò kote Jezi, kòman yo te santi yo? An sekirite. Èske mari ou madanm ou santi li an sekirite lè l avè w? Si l pa an sekirite, ou pa pratike lanmou Jezi. E si w pa pratike lanmou Jezi, lanmou w lan fake, li pa reyèl. Li baze sou lòt baz, bagay ki nan mond lan. E Bib la di Satan se dye mond lan. Se swa w anba enfliyans Lespri Bondye oubyen w anba enfliyans lespri de lè. Lè moun te bò kote Jezi oubyen lè moun bò kote Jezi Kris, yo pa non sèlman santi yo an sekirite, yo pa envizib. Li wè yo. Li wè yo. Gen moman nan lavi, m fè koup, counseling anpil koup. Yo di m gen 18 an marye, 20 an marye, 15 an marye. Ki pwoblèm ki genyen ou konnen? Youn pa wè youn lòt nan maryaj la. Moun yo okipe. Gon gason menm ki di, m peye bil yo, m peye kay la, sa l bezwen ankò? Ou konn sa madanm nan te di? Mwen bezwen l konprann mwen. Mwen bezwen l tande mwen lè m pale. Men pou mari a, l t ap mennen paske l peye tout bil. Men madanm nan te santi li envizib pou mari a. Men bò kot Jezi ou pa envizib. Li konte cheve w yo. Li konn plè, li konn plè w, li wè w. Ou pa ka nan yon maryaj pou pa wè moun ke w avè l la. Ou pa renmen l. Moun ki fè eksperyans ak Jezi ka di sa m pral di a la, Jezi ba w valè. E depi w renmen yon moun, w ap ba l valè. E depi w pa renmen yon moun, w ap trete l tankou fatra. Sa pa vle di moun nan se fatra. Men moun k ap trete moun nan kòm fatra, li pa konn valè moun nan. Gen yon jèn gason ki kwaze avèk mwen sou Facebook, epi l di, mwen gen 2 zan a yon malèz nan lespri mwen. M di, ki pwoblèm ke w genyen? Mwen pran kòdone li, mwen rele li, mwen fè 2 zèdtan ap pale, e m ap fè terapi ansanm avèk li. Li di m, yon jèn fanm mwen renmen, men jèn fanm nan pa renmen m. E pandan 2 zan, mwen boulvèse. Sa ban m pwoblèm. Li te di m kèk ti pwoblèm medikal ke l te genyen. M ba l kèk rekòmandasyon natirèl pou kapab rezoud pwoblèm medikal la. Epi nan pwoblèm sikolojik la, m di l konsa, sipozon w ap mache, e pandan w ap mache a, nan wout w ap mache a, genyen lò nan wout la. Men, ou pa konnen sa ki lò a, ou pa konn valè lò. Ki atitid ke w ap gen? Li di, m ap kontinye mache, mete pye m sou li. M di, e si ou ta vin jwenn yon moun ki edike w sou valè lò, ki diferans sa ap fè pou ou menm si w ap mache nan menm wout la? Li di, m ap kanpe, m ap ranmase lò. Alright? Paske kounye a, mwen gen konesans ke lò gen valè. M di, sa w ap fè avèk lò a? Li di, m ap cheri l. Se trezò m. M ap pwoteje l. M ap vann, m ap sèvi ak li. M di, se sa ki rive w nan relasyon sa a. Ou konn valè fanm nan. Ou renmen l. Men fanm nan pa konn valè w, li pa renmen w. Sa pa vle di gen yon bagay ki pa bon nan ou. Tou senpleman, li pa rekonèt valè w. Pou w rekonèt valè yon moun oubyen valè yon bagay, fò w renmen l. Fò w konnen sa l ye. Ou konnen gen moun, se lè yo kite yon moun, y al chèche yon moun yo panse ki gen valè pou yo, yo reyalize valè moun ke yo te genyen. Oubyen lè y ap tande sa lòt moun ap di k ap pase nan maryaj yo, epi y ap reyalize, man, m panse pa m nan pa t bon. No, sa a bon. Amen. Gen moun ki fè tout sa yo vle pou yo kraze yon relasyon, jiskaske yo pou kont yo reyalize ke yo te fè erè. Sa yo te panse a pa t sa. Non sèlman lè w ak Jezi ou santi w an sekirite, non sèlman lè w ak Jezi Kris, Jezi wè w, li ba w valè. Yon bagay ki enpòtan ankò Jezi Kris fè nan lanmou ke l gen pou nou menm, li retabli w. Li retabli w. Sètadi, lè w vin kot Jezi avèk sa w vini yo, sa w vini yo pa chanje Jezi. Jezi chanje w. Pou l mete w nan plas kote w ta dwe ye. Se tankou m ta di w, lè m pote yon machin ki pa fonksyone bay frè Delesca, li pa di m, kòman w fè kraze machin nan konsa? Ou pa konn kondwi? E pa sa l di m. Ou konn kisa l fè? Li sèvi ak sa l konnen, li retabli machin nan. Èske lè madanm ou oubyen mari w pote yon pwoblèm ba ou, swa fizik, emosyonèl, ou ka retabli l? Paske w renmen l. Nou pa konn wè yon seri de nèg ki konn ap achte chodyè kraze. Men pou retabli yon bagay ki kraze, fò w gen konpetans yo wi. E pa joure vole kò w, gwo vant, manje chicken non. Fò w gen konpetans, fò w aprann konpetans yo. Alright. Yè swa m t ap esplike moun yo ke lanmou ne suffit pas pou bati yon relasyon an sante. Yo di, kòman? M di, wè, lanmou mennen nou ansanm. An nou wè lanmou tankou se fondasyon yon kay. Yon kay ki gen yon bon fondasyon, lanmou se yon bon bagay, li se fondasyon, men konbyen moun ki viv sou yon fondasyon? Kisa w fè sou yon fondasyon? Ou bati sou li. Donk, m konsidere lè w ap bati, w ap mete estrikti. Mi yo, beams yo, twati yo, sa se estrikti kay la. Then, nan domèn relasyonèl, estrikti yo se konpetans ke w ap aprann yo. Anndan kay la, kisa nou fè? Nou pale. Donk, ou bezwen aprann konpetans de kominikasyon. Anndan kay la, gen pwoblèm. Nou bezwen aprann problem solving skills. Anndan kay la, lajan woule, fòk nou aprann financial skills. Anndan kay la, gen responsabilite, gen zèv pou fèt, gen manje pou fèt. Donk, fòk nou aprann kòman pou nou repati wòl yo. Tout sa yo se estrikti. E si se fondasyon an sèlman w gen, lè van vini, lè tanpèt vini, ou p ap ka, ou p ap ka, ou p ap ka, ou pa gen estrikti. E m di roof la, se lafwa. Lafwa kreye vizyon nan maryaj. Paske yon maryaj ki san vizyon, se yon maryaj ki pèdi. Pawòl Bondye di, yon maryaj, yon pèp la ap mouri paske l pa gen vizyon. Yon pèp ki san vizyon, ou pa ka gen yon maryaj, ou pa konn kote ou pral avè l. Donk, lè w gen lafwa nan Bondye, vizyon Bondye pou maryaj vin tounen vizyon pa w. Kounye a, lè w gen pwoblèm, ou pa ale downtown, sa yo konn nan maryaj. Yo konn aspè legal la, men yo pa konprann aspè espirityèl la. Lè w ale downtown, maryaj ou a prale down. Ale uptown. Je lève mes yeux. Sa se moun ki gen lafwa. Yo gen vizyon pou maryaj yo. Montre m yon maryaj nan Bib la ke Bondye te sèvi ki te san pwoblèm. Pa genyen bagay sa yo. Bondye p ap chèche lapèfeksyon, Bondye ap chèche lafidelite. Ok? Donk, sa se lanmou wayòm nan. Kisa k lanmou wayòm nan? Sekirite, vizibilite, ou wè moun nan, valè, ou valorize moun nan, retabli lè gen fo pa. Donk, lanmou wayòm nan se sakrifisyèl, an sekirite e konstan. Konstan. An nou pale de lanmou ki sanble ak sakrifis Kris la. Lanmou ki sanble ak Kris la se yon lanmou sakrifisyèl. Mari yo, renmen madanm nou jan Kris la te renmen legliz la. Kisa l di? Èske se tout mari l ap pale la? Mari ki se disip de Jezi Kris. Mari ki pran angajman pou yo swiv Jezi. Tande sa l di, mari yo, renmen madanm nou jan Kris la te renmen legliz la. Ki jan l te renmen legliz la? Li bay tèt li pou li. Li bay tèt li pou li. Donk, lanmou sakrifisyèl vle di mwen dispoze lage konfò mwen. Mwen dispoze lage fyète mwen. Mwen dispoze lage ego mwen. Mwen dispoze lage enterè pèsonèl mwen pou byennèt moun mwen renmen an. E menm lè sa ta mande pou m mouri pou li. Gen vakabon ki gen fanm, gen vakabon ki gen madanm, yo p ap mouri pou yo. Ah. Mouri pou ou, kalite lòt fanm ki gen, kalite lòt gason ki gen, ou pa konn Kris. Ou pa konn Kris. Ou pa konn Kris. Menm lè w ap site non l. Ou pa konn Kris. Ou pa renmen menm jan ansanm avèk Kris. Jezi te renmen lè li te bay tèt li. Bon, gen nèg ki pa t dwe gen madanm, menm lajan yo pa ka bay fanm nan, yo rayi tèt yo. E gen fanm tou ki pa t dwe gen mari, menm respè l pa ka bay moun nan, vwa pou l ta bay tèt li. Sa n ap fè nan relasyon an? Kòmsi pou n kreye yon bagay pou pwòp mizè nou. E pou ou tande yon relijyon di w pran moun nan jan l ye a, jan l trete w la. Non, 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 non. M ap aksepte nenpòt moun nan mond lan jan w ye a. Men m pa ka chwazi yon moun pou mari m, pou madanm mwen, pou l ap fè m pase mizè. Verite? Se pa wòl ou sa. Yon moun ki nan mond lan gen dwa fè m pase mizè. Men ou pa ka mari m, ou pa ka madanm mwen. Pou se ou k ap fè m pase mizè. E pou w ap vin di m sa se maryaj li ye. Sa pa maryaj. Lè dlo marye ak sitwon, yo pa fè youn lòt pase mizè, li tounen dlo sitwon. Ji sitwon. E lè w mete yon ti sik ladan l, yo pa fè de ankò, youn. Jezi te renmen paske l te bay tèt li. E nan bay tèt Jezi, moun ki li Bib la, nou wè sa l simonte. Li bay tèt li ak òm relijye yo pou yo maltrete l, pou yo krache nan figi l paske l renmen w. Li bay tèt li avèk òm politik yo pou yo mete kouwòn pikan nan tèt li, pou yo bat li paske l renmen w. Epi l di, mwen vle pou w renmen madanm ou konsa. Le jou Jenny santi l pa an sekirite avè m, se menm jou sa maryaj la mouri. Menm lè n ansanm. Se pou m bay Jenny sa l pa t genyen lè l te poukont li. Paske m renmen l. Bon, ki itilite m nan lavi Jenny si jan l te ye a se konsa l ye? E m renmen l. Alò w vle di m Jezi renmen w, lè Jezi vin nan lavi w pa gen diferans ke l fè? Hein? Diferans nan tout dimansyon de lavi. Ou vin pi bon nan tout domèn. Nan tout domèn ou vin pi bon. Donk lè yon nèg ap swiv Jezi, ou mete yon fanm nan lavi w. Lè yon fanm ap swiv Jezi, ou mete yon nèg nan lavi w, se pou l vin pi bon ke lè w te jwenn li an paske w renmen l. Jezi, nan lanmou sakrifisyèl, pa t renmen de lwen. Lanmou sakrifisyèl mande pou gen pwoksimite antre nou, pou nou kole ak nou youn ak lòt. Sa rele w lanmou emosyonèl ki pwodwi yon koneksyon kote ke ou santi moun nan la. Ou santi moun nan prezan nan lavi w. Li pa t renmen sèlman lè sa te fasil. Ou pa tande yon bann selebrite di w, oh, nou kite paske nou pa enkonpatib. Difikilte, e pa vre? Men Jezi pa t kwit lè te gen difikilte. Li obeyi jiska lamò. Se sa Jezi ap mande moun ki di yo se disip li pou yo fè lè yo renmen youn lòt. Li te renmen menm lè sa te koute l chè. Ban m ba nou kèk egzanp pratik nan relasyon, nan maryaj. Yon mari mande padon an premye. Menm lè li santi yo. Lidèchip emosyonèl. Ou. Fè demand, ou pa bay kòmand, ou montre kòman pou yo fè l. E pa sa Jezi Kris fè? Swiv mwen. Sa w ap swiv la? Modèl mwen ba ou a. Donk, pou yon madanm swiv ou kòm mari, fò w ba l yon modèl. Nou avèk mwen? Fò w ba l yon modèl. Ou pa kab mande l pou l swiv ou san l pa menm konnen sa l pral swiv la. Lanmou sakrifisyèl, mari a set up the tone. Men ki direksyon nou prale nan relasyon sa a. Lè m fè w sa m pa t dwe fè w, m ap premye moun ki mande w padon. Ou pa di sa, ou fè sa. E si w gen yon fanm ki pa gen dyab sou li, k ap swiv Jezi, l ap konnen tou lè l fè yon bagay ki pa bon, pou l mande w padon. M ap pale avèk moun ki di yo kwè nan Kris. M p ap pale ak Jezabèl, m p ap pale ak Akab, ke Jeyi pral touye. Yon madanm koute mari li nèt menm lè li fatige. Sa se lanmou sakrifisyèl. Yon moun chwazi rekonsilyasyon olye li genyen diskisyon an. Yon moun chèche rekonsilyasyon olye l ap chèche genyen diskisyon an. Chak fwa yon mari oswa yon madanm genyen yon diskisyon nan yon maryaj, maryaj la pèdi. Nou pa ekip ankò. Nou se konpetitè. Padon? Pa, di w ap di a bon, mèt pale fò. Nou se advèsè. Mwen gen yon pwojè m ap prepare la pou lè wot klas. Moun ki gen anpil lajan yo, pou m pral fè yon webina pou yo menm. Youn nan bagay ke mwen reyalize nan etid ke mwen fè, souvan gen anpil koup k ap goumen, k ap joure pou pwoblèm yo. Men daprè rechèch ke mwen fè, nan Jezi, nan sikoloji, gen yon bagay ki enpòtan yo rate, the cycle. Se pa pwoblèm nan. Sik la. Gon sik nan tout pwoblèm ki predictable. Li prediktib. Si w pa detèmine sik la, w ap toujou fokis sou pwoblèm yo. Epi sik la se pwoblèm nan. Èske nou avèk mwen? It's not the problem, it's the cycle. Malerezman, anpil moun marye, yo depanse yon bann lajan pou yo achte kay, pou yo fè seremoni, men yo pa vle depanse lajan pou yo aprann kòman pou yo viv ansanm. Anpil moun ki kwè nan Bondye, sèl zouti yo genyen pou rezoud pwoblèm se lapriyè. Li pa sifi, byeneme. Bondye moutre nou kòman pou nou kominike. Bondye moutre nou kòman pou nou rezoud pwoblèm. Bondye moutre nou kòman pou nou travay an ekip. Bondye moutre nou kòman pou nou sèvi. Fò nou pran tout zouti Bondye ba nou yo. Ou pa ka gen yon moun w ap viv avèk li, ou fè l yon bagay ki mal epi w di se priye ou pral priye. Non, non, non! Se pou nou angaje nou nan yon kominikasyon pou pran responsabilite w, pou nou konfese peche nou, pou nou geri. Nou pa kab deresponsabilize tèt nou, kwè se Bondye sèlman ki pral rezoud pwoblèm yo. Egzanp pratik ankò, youn lage plan pèsonèl li pou li sipòte apèl lòt la. Gwo sakrifis wi. E se sa Jenny fè pou mwen. M pa t ap ka pastè w san Jenny. Li sakrifye pa l la pou m ka reponn a apèl pa m nan. An efè, tout diplòm mwen genyen yo, m mete yo nan pye Jenny. Paske lè Jenny dekouvri mwen genyen konpetans san mwen potko genyen fòmasyon akademik, mwen te nèke satisfè avèk yon bachelor degree nan ministè. Li di mwen, depi m rekonèt ou, m wè w ap pale de maryaj e lè w pale ak yo, m wè yo pote rezilta. Al pran metriz ou nan sikoloji konsèy. Pou kapab gen credential la devan moun ki pa konn Bondye yo. Lè m fin pote metriz la ba li, m panse sa te fini, li di m non, al pran dènye a, al pran doktora w. L aksepte sakrifye enterè li pou m reponn a apèl mwen. Sa se lanmou sakrifisyèl. Se lanmou sakrifisyèl. Jenny pa janm fè m egzijans, se mwen k pou sakrifye m pou li paske m renmen l. Se pa li k pou al met gaz nan machin li, se mwen k pou al met gaz nan machin li. Se pa li k pou ap mande kisa l pral manje, se mwen k pou konn bagay sa yo. Yè swa m te di moun yo pandan m t ap pale avèk yo, yon bagay m pa t menm prepare non, men Lespri Bondye te mete l nan tèt mwen. Pwovizyon. Tout moun la di pwovizyon. Èske w konnen pwovizyon se yon bon bagay? Bay kay, ou bay manje, men w konnen pwovizyon pa sifi? Pwovizyon san prezans ou egal pwazon. Si w ap bay pwovizyon epi w pa janm la, maryaj ou vilnerab. Paske yo vin fè yon sèl. Èske Bondye pa pouvwayè nou? Èske l pa ba nou pwovizyon? Èske l pa ba nou prezans li tou? Annefè, se pa yon bagay ke w bezwen devine sou li. Li deklare l menm, mwen p ap janmè lèse w. Sa bay relasyon stabilite lè w di moun w ap viv li a, m p ap janm kite w. Men gen moun ki pa ka di sa paske yo gen yon dènye kat nan zèl, nan pòch dèyè yo. Yon dènye zèl kat. Non, Jenny bezwen gen stabilite sa pou l konnen ke m p ap janm kite l. Mwen konn kòman ekwasyon an mache, se pwovizyon plis prezans egal pwoteksyon. Ou pa ka bay yon bagay sa l bezwen epi w pa la pou pwoteje l. An ou panse lajan w ap bay la ka bo madanm ou? Ou panse lajan w ap bay la ka fè lanmou ak mari w? Nan ki pozisyon Satan te jwenn Èv? Pou kont li, solitid. Konbyen moun ki marye ki nan solitid? Yo pou kont yo. Moun nan di, wi, m ap chèche pwovizyon. Li bon, men fò w etabli yon balans ant pwovizyon ak prezans ou. Poukisa m marye yon moun epi prezans ou pa la nan lavi m? Kòman w pral marye sitwon avèk dlo pou yo pa la? Yo fè yon sèl. Donk se sa k fè youn nan premye prensip maryaj se lèse pou atache. Lèse pou atache pou fè si ke prezans nou, prezans nou la. Sa m ap di nou la yo fondamantal. Ok, yo fondamantal. Donk verite a, lanmou ki pa koute anyen p ap janm chanje anyen. Si lanmou pa koute ego, tan, pasyans oswa konfò, li ka afeksyon, men li pa pou lanmou ki sanble ak lanmou Kris la. Lanmou sakrifisyèl di, Mwen chwazi ou olye fyète mwen. Bon, gen nan nou la, m pa ka di pou nou di sa, men m bò madanm nou a mari nou, nou pa chita. M te ka di w vire bò kot mari w ak madanm ou pou w di l, mwen chwazi w. Lè w mande poukisa, o m gen responsablite. Kilè Bondye te di pou responsablite a ranplase prezans ou? Dezyèm bagay, lanmou ki sanble ak Kris fè moun santi yo an sekirite. 1 Korentyen 13, vèsè 7 di, lanmou toujou pwoteje. Ki sa l di? Lanmou an sekirite kreye yon anviwònman kote madanm oswa mari yo pa pè. Ou konn ki sa yo pa pè? Rejte, imilyasyon, abandone, atak emosyonèl. Yo pa pè bagay sa yo paske yo konnen yo bò kote yon moun ki ren. Ayayay. Si w pa aprann, konnen ou gen yon tèt kalbas. Tankou pastè Silvè te ka di. Mwen di w kote ki gen lanmou, kote ki gen sekirite akoz de lanmou k ap pwoteje. Lè gen pwoteksyon, gen sekirite. Lanmou pwote. Fò w pwoteje repitasyon m. M pa ka gen yon ti pwoblèm avèk ou, gentan ap rele moun pou mwen. Moun yo ka nenpòt ki bagay. Non, fò w pwoteje m. Paske w renmen m. Lanmou pwoteje. Sa se definisyon sekirite m ap ba nou wi. Kote ki gen sekirite pa gen rejè, pa gen imilyasyon, pa gen abandone, pa gen atak emosyonèl. Bouch kontwole. Ki moun ki t ap rantre nan lavi w si lè w t ap pale avè l ou te montre l ou se yon bandi? Ou se yon manm Viv Ansanm? Alò fò m di l konsa pou nou ka konprann. Li t ap konnen w pral kidnape l, li t ap konnen w pral vòlè l, ou ka pral konn tiye l. Non, li vin nan lavi w paske l te santi l an sekirite. Sa e definisyon sekirite. Men pwoteksyon. N ap pale de sekirite emosyonèl. Yon timoun pa konnen definisyon lanmou nan diksyonè. Verite? Men yon timoun santi lè l renmen. Kòman? Hein? Lè w kenbe l, atachman. Poukisa mesye yo dekouvri teyori sa yo, teyori atachman? Bondye gentan di bagay la nan Jenèz, lè se pou atache, mesye yo vin fè sikoloji, yon teyori atachman. Bay Bondye kredi a nou fini. Men yo pa konn Bondye. E sa fè m etidye tout domèn, tout de domèn yo pou mwen yo. Sagesse humaine, sagesse de Dieu. Mezanmi, depi kilè w bay moun ou avè l la yon akolad 10 segond san yon aryè panse? Bon mezanmi, pou yon moun ou di w marye avèk li, pou nou gen dezan, twazan, nou pa janm bay lòt yon akolad 10 segond? Gade youn nan zye, hein, san n pa di yon mo. Mezanmi, afè nou la an espri a sèlman, li pa bon. Se pa espri a m te marye sèlman. Espri a bon, men nou gen yon kò tou. Kò a bezwen akolad. Kò a bezwen swen. Kò a bezwen bo. Kò a bezwen manyen. Bon, mezanmi, gen yon seri de fanm. Se soulye yo mete, fò pa wè mizè ap pase anba pla pye yo lè yo fin travay. A m ap pale yo. Daprè rechèch ki fèt, fanm si tèlman frajil, se pa yon moun ki te dwe ap travay anpil. Son èd li ye. Ap pale yo. Non. Non. Bondye pa voye fanm al travay, Bondye di fanm dwe bati kay yo. Bati kay yo ak sajès. Si nou wè y ap travay menm jan avèk nou, sa se yon ekstra wi nou ba yo. Wi genyen ki deside fè sa tou. Mezanmi! Amen. Yeah. Alelouya. Amen. Amen. Chase all the millions, that's millions, paske yo gen pou grandi, yo ale. And then Bondye ap beni w, l ap ba w milyon yo. But kan yo timoun nan, ou pa genyen. Fò w rete la anndan kay la pou jere timoun nan. All right. Bon bagay, mèsi bokou, sè Daphné. Si n ap gade gason Bondye chwazi nan Bib la, yo te konprann diferans ki genyen ant yon sèvant ak yon madanm. Si w gade tout moun Bondye chwazi nan Bib la, majorite nan yo ki marye, yo bay madanm yo yon sèvant. Nou pa wè sa? Ou konn pouki? Pou yo pa fatige madanm yo. Pou yo ka gen madanm. Yo anplwaye yon sèvant, mon frè. Abraham fè l, Izarak fè l. Bon, si yo gen mari, se mari yo pèmèt yo fè sa. Donk, yo anplwaye yon sè. Yeah, de mannyè. Donk, sa m ap montre nou nan kontèks la, si yo, kòman yo fè disponib pou yo vin yon sèvant, m pa konnen. Men m ap montre w mari a, li bay madanm ni yon sèvant pou fè travay òdinè yo, epi madanm nan disponib pou mari l. Bondye sitèlman enterese nan atachman pèsonèl, li di lè yon moun fiyanse, yo pa dwe anwole l nan lame. Lè l marye, yo dwe ba l 1 an pou l fè lin de myèl, pou l jwi maryaj. Bondye se jwisans li mande pou nou genyen nan maryaj. Li di jwi fanm jenès ou. A di Bondye pa vle pou nou marye nan granmoun, pou nou pa tonbe nan debòch. Sekirite emosyonèl. Pawòl dous. Se pawòl dous ki te mete nou ansanm. Pawòl amè ap separe nou. Pawòl dous fè w santi w konekte ak moun nan emosyonèl. Ou santi w pwoteje. Pawòl Bondye di, yon ti repons dous. Yay, yay. Sikoloji an aksyon ki anndan Bib la. Epi gen yon nèg ki fè yon rechèch ki rele, ki di harsh starter and soft starter. Se konsa l ba l non. Li di harsh starter a se kòmsi lè w ap kòmanse avèk yon konvèsasyon, epi w kòmanse avèk mo di. Epi rechèch yo montre ke relasyon sa yo toujou fini an ke pwason. Konvèsasyon sa yo. Men l di, lè w kòmanse avèk yon soft starter, Bib la rele l pawòl dous, men pa bay Bondye kredi. Konvèsasyon an toujou fini byen. Frè m ak sè m yo, bòn entansyon, senserite ke w genyen nan sa w pral di a, li pa vwayaje ak pawòl k ap rive sou moun nan. Ou genlè pa konprann sa m di w la la. Senserite pa mache ak mo k pral rive nan moun, sou moun nan. Se pa sa ou di a, se ki enpak li genyen sou moun ki tande l la. Kòman l rive sou moun nan. Menm lè w te gen bòn entansyon, ou gen dwa gen bòn entansyon, ou renmen moun, epi w ap fè l pase mizè. Pawòl dous, prezans fidèl. Jezi te korije moun, men li pa t janm imilye yo. Verite? Li te konfwonte, men li te retabli. Ou pa ekspoze feblès mari w oswa madanm ou an piblik. Ou pa sèvi ak erè pase yo kòm zam. Ou pale ak respè menm lè ou fache. Madanm oswa mari ka louvri kè san li pa pè. Ou ta dwe santi w pi an sekirite ak moun ki konnen w pi byen an. Si mari oswa madanm pè reyaksyon ou, lanmou bezwen geri. Lanmou ki sanble ak Kris la fè kay la tounen refij. Si l pa sa, fò nou repanti. Nou pa ka kontinye konsa, pandan n ap blasfeme non Jezi. N ap fè moun pa ka vin jwenn Jezi Kris akoz de konpòteman nou. Twazyèm pwen pou tèmine, lanmou ki sanble ak Kris gen pasyans ak bonte. 1 Korentyen 13, vèsè 4, lanmou gen pasyans, li gen bonte. E pa konnen nou pa konnen yo. Pasyans se kisa l ye? Kisa pasyans ye? M pral ba w yon definisyon de pasyans nan relasyon. Pasyans se kapasite pou sipòte enpèfeksyon san w pa eksplwate l. Kisa k pasyans? E ou ka ajoute sou li tou, san w pa eksploze l. San w pa eksploze l. Bonte se chwazi reponn ak dousè menm lè w fristre. Fò w anba kontwòl Lespri Bondye. Enpasyans blese entimite. Bonte retabli entimite. Ban m ba w egzanp pratik. W ap pale epi w ap woule je w lè yo repete menm bagay la. Rolling eyes, right? M pa konn kote w t al aprann bagay sa. Ou pa pale di oubyen ou pa pale di lè yo bliye yon bagay. Ou pa pale di lè yo bliye yon bagay. Ou pa itilize sakazanm pou fè mal. Pasyans di, mwen konprann ou. W ap grandi kounye a. Mwen konprann ou, w ap grandi. Ou nan yon etap de grandi. Menm lè l slow. Bonte di, mwen chwazi tandrès olye ton di. Mwen chwazi tandrès. Nan anpil maryaj, ton, le ton, fè plis domaj pase pawòl. Le ton. Sitou moun ki panse yo chèf, moun ki panse yo siperyè, moun ki panse yo an kontwòl. Le ton fè plis mal ke pawòl. Nan anpil maryaj, tan enpòtan, men tan an okipe nan fè pwovizyon. Lanmou ki sanble ak Kris la, li pote koreksyon san kraze. Lanmou ki sanble ak Kris la, li konsistan. Jan 13, vèsè 35 di, se konsa tout moun ki va konnen nou, y a rekonèt ke nou se disip mwen nan fason nou youn renmen lòt. Konsistans vle di lanmou pa depann de atitid, lajan oswa moman. Jezi pa t janm renmen selon pèfòmans moun. Ouh! Jezi pa t janm renmen selon pèfòmans moun. Li te renmen fidèlman e l renmen fidèlman. Ban m ba w kèk egzanp pratik. Ou pa retire afeksyon w pou moun ke w avèk la paske w fache. Ou ka fache, men ou pa peche. Ou pa ka, kòmsi ou pa ka, ou fache paske ou fache a, moun nan pa ka anbrase w. Rete kò sou mwen. Non, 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 non. Pa gen bagay konsa nan lanmou Kris la. Wè, wè, ti nonm nan pati, pati, li fè tout dezòd li, li menm wè l pa merite pou yo ta rele l pitit ankò. Lè l vini gwo fèt, pa gen ki pa retire afeksyon sa. Oh, anbago. Paske ou pèdi, paske ou fache, ou retire afeksyon. Gen yon nèg ki te entèlijan, wi. Madanm nan di l anbago. Li di, ok, bon bagay. Li di, kòman bon bagay? Ou pa tande sa m di w la? Li di, anbago. Yeah, li di, anbago. Madanm nan di m p ap sèvi ak mo sa ankò. Ou pa menase pou kite l pandan gen konfli. Ay lach! Kòman pou yon moun kote ou renmen pou ap menase lè gen konfli? M ap kite w! Non, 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 pa fè sa. Imajine w si Kris t ap pale avè w konsa. Kote w jwenn santiman sa a? Ou pa chanje lè relasyon an frèt, ou pa chanje lè relasyon an cho. Tout relasyon ap gen wo e ba, ou pa chanje, ou konsistan. Lanmou ki pa konsistan kreye enkyetid. Lanmou konsistan kreye estabilite. Maryaj ou ap preche yon mesaj chak jou bay pitit ou, bay legliz ou, bay kominote ou. Kit ou vle, kit ou pa vle l, se sa maryaj la ap fè. Maryaj ou reflete tewoloji ou. Maryaj ou reflete kwayans ou. Maryaj ou reflete kwayans ou. Lanmou Jezi te retabli diyite moun. Lanmou Jezi te geri moun. Li te manyen lepre. Li te padone peche. Li te retabli Pyè apre echèk li. Maryaj dwe yon plas restorasyon. Se pa yon plas revanch. Poze tèt ou kesyon sa a, Èske mari oswa madanm mwen geri lè li bò kote m? Si w pa ka fè sa, al kot Bondye maten an, repanti. Oswa li vire avèk kè sere lè l bò kote w. Lanmou ki santi bon, lanmou ki santi bon tankou Kris geri. Lanmou pa sèlman yon bagay ou di. Lanmou se yon bagay mari oswa madanm santi. Santi l. Santi l. An nou kanpe. Si yo pa santi lanmou, gon pwoblèm. Si yo pa santi yo an sekirite, si yo pa santi yo gen valè, si yo pa santi yo pwoteje, lanmou bezwen ajisteman. Lanmou ki sanble ak Kris se sakrifisyèl, sekirite, pasyans, bon, konsistan. Se kalite lanmou sa a ki bati maryaj wayòm Bondye a. Konbyen moun k ap pran angajman avèk mwen pou pratike sa w tande maten an? Merci beaucoup. Gen moun la mwen renmen yo anpil, e pa paske yo gen lajan, yo gen anpil konesans pou imilite yo. Gen moun la k ap sèvi w, ki pèdi nwit yo, k ap fè manje pou ou menm. Yo pa vle pou konnen se yo k fè l pou ou. Imilite. E gen moun lè yo fè l, si w pa di yo fè l, yo fache. Ògèy. Li di, non, piga pyès moun konnen se mwen ki fè sa. Epi tout moun ap di, manje a gou, manje a bon. Yo pa menm al chèche konn kiyès ki fè l, paske l bon, l gou. Kon l pa bon, yo konnen, kon l gou, yo konnen. Kijan ou renmen nan kay la? Tanpri, tanpri. Kenbe men moun ke w marye a nan moman sa a. Gade l nan zye. Gade l nan zye. Mete mikwo a la non mon frè. Mete mikwo a la non mon frè. Kenbe, gade l nan zye. Alright, gade l nan zye. Fas a fas, gade l nan zye. Ok? Gade l nan zye. Alright? Gade l nan zye pou 10 segonn. Gade l nan zye pou 10 segonn. Ok. Kenbe men l non. Gade, menm men misye, menm men ah. Sa difisil tou. Gade l nan zye. E pa mwen pou n gade non. Gade l nan zye. Gade l nan zye. Vire fas ou ba li. Vire fas ou ba li. Gade l nan zye pou 10 segonn. Pa di yon mo. Pa di yon mo, frè Jid. Ou bèbè. Ba l yon akolad pou 10 segonn. M poko di w lage non. Yon akolad pou 10 segonn. Alright, merci beaucoup. Sa yo rele li an sikoloji lanmou emosyonèl. Nou bezwen sa. Kite timoun yo vin jwenn mwen, e kisa l fè? Li anbrase yo, li mete men sou yo. Bondye mete w nan pla men l pou w ka santi li renmen w. Pratike sa lakay nou, ak timoun nou. Fè yo santi ke ou la pou yo, yo santi w. Nou mèt chita kounye a. Sè Linda gon bagay li pral fè pou nou. Mèsi bokou pou atansyon nou. Mwen priye pou Bondye ede maryaj ou reflete lanmou Kris la, sakrifisyèl, sekirite, pasyans. Na, tout moun ki te fè acha pou yon moun ke w renmen, ou pral resevwa delivery ou maten an. Si w pa t fè, w ap fè l aprè. Non, e pa avè w. Yo p ap fè l avè w, y ap fè l avèk yon lòt moun. Amen. Lè mwen nou ap eseye tire demon sa yo. Gras Bondye avèk nou. Nou di mèsi a tout moun ki te patisipe nan fundraiser ke nou te fè pou ministè timoun yo. Nou te kòmanse ak 4 moun ki te plase yon order. Kounye a nou vin reponn, nou vin jwenn 15 moun ki te plase yon order. So nou di Bondye mèsi. E mèsi a tout moun ki te patisipe avan lè pou nou te kapab fè si ke tout sa yo te prepare maten an. So, pou nou kòmanse, nou pa pran anpil tan. Nou gen frè Dieujuste ki te voye yon kado bay sè Ajnè. Thank you, thank you. Thank you. Nou gen frè Jude ki te bay yon kado ak madanm ni, la belle Nadia Remy. Go ahead, over here. Yep. Nou gen sè Tracy ki te bay yon kado a sè Lamour. Li di mèsi pou sipò ou. You can give it to Tracy back there to give to your mom. Okay, I'll give it to Pastor. Nou ap mande pou sè Lamour pase devan, please. Thank you. Okay, go give it to your mom. Nou gen sè Kerline ki te prezante yon kado bay mari li, se frè Terry. Li pa renmen flè, but nou te fè yon customization. Nou gen sè, sorry. Nou gen sè Andris ki te achte de flè individual a 10 dola. Nou ap mande sè Andris pase devan pou nou. Thank you. Se pa kantite a, se kalite a. Thank you, Sister Andris. God bless you. Nou gen sè Lovely. Nou pa konnen si li la? Ok. Sè Lovely te achte twa. Mèsi. Nou gen frè Terry Jr. and Kyle Jr. ki te achte de. N ap mande yo pase devan. Sorry. E nou gen... Is there any more? Okay. Here you go. Thank you for your support. E nou gen Pastor Franz Lamour. Doktè Pastè Frantz Lamour, ki te sipòte nou a yon bouke a 50 dola. Nou ap prezante flè pa li yo a li menm. Thank you so much. Yes. Yep, that's it. Oh, okay. And last but not least, nou gen Sè Lamour. Oh, Sister Denise Lamour, come forward. Yeah. She don't know her name. And last but not least, nou gen Sè Denise Lamour ki te achte yon, fè yon donation. Where you going? Okay. Thank you everyone for your support. Pa bliye, anvan nou fè, anvan nou di sa. Thank you, Sister Lamour, for your support. May God bless you. Thank you, ladies up here. Huh? Say that again. That's okay. No. Thank you everyone for your participation. Menm lè ou pa patisipe, but nou ta renmen ankouraje w pou di yon moun ke ou renmen yo, pou di yon moun ke ou apresye yo, nenpòt sa ke yo fè. Pa bliye apremidi a, moun ki te RSVP yo, moun ki te rezève plas yo, n ap tann yo aswè a 6 è edmi. Unfortunately, nou p ap ka pran dènye minit rezèvasyon paske nou deja fè planifikasyon pou sa. So, pwochèn fwa, petèt nou ka patisipe a sa. Nou di w mèsi, kòb ke nou ranmase nan fundraiser sa, ap prale pou ministè timoun yo, pou nou achte snack, pou nou fè sòti antre nou menm. Nou gen yon legliz ki te envite nou patisipe avèk Children's Day yo nan Port Saint Stewart. But malerezman nou pa gen machin, so m te panse a sèvi ak kòb ke nou antre a pou nou te kapab ranje bis ke nou gen an, pou nou te ka fè yon demach, but I don't know. So, priye pou nou, pou sa kapab fèt, pou glwa Bondye. Amen. Thank you. Bòn fèt lanmou tout moun. Pase dèyè a epi sipòte gwoup danm nan nan kado frè Ajnè rezève pou nou. N ap annik ba nou yon ti lajan sèlman. Tout moun pase yon bon dimanch dans le Seigneur. Mwen renmen nou anpil. Salye youn lòt dans le Seigneur. Bonne fête de l'amour.